Salut à toutes et à tous, kòman nou ye? Jodi a mwen trè kontan pou m vin pale nou de kisa yo rele abèy la. Tout sa w dwe konnen sou abèy, kantite tan yo pran pou konstwi yon gato myèl, ak byenfè siwo myèl gen sou lasante moun. Èske w renmen konsome siwo myèl? Wi, m panse w ka renmen konsome siwo myèl. Pandan w ap pran ti tan pou w tande tout sa m pral di w la, pa bliye abòne avèk kanal la epi pataje videyo ke m fè yo. Kòman myèl la prezante? Myèl gen plis ke 45 milyon ane depi ke yo egziste sou latè. M kapab di depi byen anvan egzistans moun. Li se yon ensèk ki fè pati fanmi Imenoptè yo menm jan ak foumi, gèp oswa frelon. Gen plis pase 150 000 espès myèl, men sa yo rele myèl ki ka pwodui siwo myèl la gen non syantifik li ki se Apis mellifica oswa Apis mellifera. Kòman myèl la ye, kò fizik li? An jeneral, myèl la gen kò nwa mawon ki kouvri ak plim ki gen ti koulè gri e mawon. De pè zèl li yo gen yon ti koulè ak venn nwa. Sisti grenn pye l yo chaje plim li yo gen ti koulè mawon tou. Je l yo pèmèt li gen kapasite pou l wè menm pa dèyè. Antèn li yo sèvi kòm nen. Myèl la gen yon ti twonp, ann di yon ti tiyo nan bouch li pou ponpe nekta ke li jwenn nan flè yo ak de machwè byen pwisan, byen djanm. E de pè zèl li yo? De pè zèl li gen nan do l la pèmèt li vole nan tout direksyon, tout kote ke l vle. Mal yo mal yo menm yo rele fo boudon. Yo gen gwo je e youn prèske jwenn ak lòt tèlman yo laj. Men gwosè ak lajè vant yo, yo pa gen sak ki pou anmagazine polèn. Fanm nan oswa rèn nan, li gen ti je ak yon ti kò tou mens. Li menm tou pa gen yon sak pou anmagazine polèn epi li pa gen glann pou fè si. Travayè yo. Travayè yo, yo menm, yo pi piti e se yo menm ki posede gwo sak anba vant yo ak glann siryè. Glann siryè a se glann k ap pèmèt yo pwodui si pa dèyè ki pou pèmèt yo rekòlte si sa. Travayè an pi piti pase rèn nan, li mezire sèlman 1,5 santimèt. Ki kote yo abite, abèy yo? Oubyen myèl yo viv nan rich oswa nan pye bwa. Ou jwenn myèl nan tout mond lan, eksepte nan rejyon kote sezon fredi a twòp. Apikiltè yo, ki se espesyalis nan domèn elvaj myèl, yo kreye pwòp rich yo nan lakou lakay yo oubyen nan jaden lakay yo. Yon sèl rich sèlman ka bay jiska 50 000 myèl. Nan rich la, avèk pwòp si ke myèl yo pwodui, myèl yo fè ti kawo ki nan rich la pou yo ka rive ponn ze ak konstwi magazen siwo myèl la. Yo rele ti kawo sa yo tou alveyolè. Gen kèk nan ti kawo sa yo ki louvri, men lòt yo fèmen ak pwòp si ke myèl la pwodui. Lè yon myèl dekouvri yon preri flè epi li vle avèti sè li yo, li pa nan pale anpil. Yon ti dans sèlman sifi pou l kapte atansyon lòt yo. Li atire lòt foujè yo, ofri kèk gout nan nekta ke l rekòlte an. Lè sa a, ak yon ti bri sèlman, li dekouvri yon 8 ki gen nan menm direksyon solèy la e ki endike ang yo dwe pran pou yo vole. Distans myèl la pran pou l vole an eksprime pa kantite ak vitès li nan fè laviwonndede ap vire sou pwòp tèt li. Tank dans la pi rapid, se tank sezon rekòt la ap plis. De ki sa yo myèl yo viv? Ki sa yo manje? Kòman yo nouri tèt yo? Myèl la nouri sitou ak polèn epi siwo li jwenn nan flè yo. Li mache poze sou tout flè yo yon fason pou yo absòbe nekta an epi plen andedan kòf li ak siwo. Pa bliye, sak ki pou kenbe polèn nan twouve l nan pye pa dèyè l. Lè li rive nan rich la, li mete l nan yon selil, nan yon ankadreman lè l prè pou yo manje l oswa transfòme l an siwo myèl. Repwodiksyon. Kòman myèl la li fè repwodui? Aprè kwazman rèn nan ak fo boudon yo, rèn nan ka kòmanse tonbe ponn ze. Ze yo mezire 1,8 milimèt nan longè ak 0,4 milimèt nan dyamèt. Myèl yo patejenotik. Kisa sa vle di? Sa vle di ke yo ka devlope kit yo te fètilize pa yon espès oswa non. Tou depan de gwosè selil la. Nan yon gwo selil egzagonal, rèn nan ponn yon ze san reseptak seminal li, ki pa kite okenn espèm sòti. Ze ki pa fètilize a pral bay yon abèy nan yon ti selil egzagonal. Rèn nan ponn yon ze fegonde pa yon espèm ki libere pa espèmatèk la. Ze fètilize sa a vin bay nesans a yon myèl oswa yon rèn tou depan fason yo nouri ak fason yo pran swen yo e nan manje ke y ap manje gen lav ki ladan yo. Lè abèy yo deside pou yo bay nesans a yon rèn pou koloni an, yo bati yon lòt selil espesyal ki soti nan yon selil ki gen yon ze myèl ladan. 8 a 10 jou aprè ze sa fin ponn, selil yo sele, yo fè pwòp kouvèti pa yo. Jèn myèl yo pa pral fèt nan lespas 21 jou aprè yo fin bay nesans a yon rèn, 16 jou pou rèn nan ak 24 jou pou yon abèy. Lè jèn myèl la sòti nan selil la, li poko ka vole. Travayè yo ba l manje pou kèk jou. Se ak antèn yo ke yo manje. Yon ze fegonde nouri ak polèn ak siwo myèl, ki se pwodui yon travayè. Si li manje sou jele wa a, li pral vin yon larèn nan lavni aprè 21 jou. Sa vle di, ze ki pa fètilize nouri menm jan ak travayè yo. Bay gason nan fen 23 zyèm jou a. Ki mès myèl yo genyen? Tankou foumi, myèl yo se ensèk ki trè sosyal. Yo viv pami moun. Yo oblije viv nan koloni ki trè òganize e koloni sa yo rele desen. Sa yo konn ap pale de desen myèl la. Yon desen myèl se yon desen se yon gwoup myèl ki fèt ak myèl travayè, fo boudon ak yon sèl rèn. Kote yo chak gen yon travay espesifik pou yo fè. Nan bon tan, an jeneral, nan mwa me, travayè yo abandone yon koloni ki twò peple pou yo ale nan yon lòt koloni ki pa twò peple oubyen ki pa peple ditou. Kounye a, an nou pale de rich la. Kisa rich la ye? Rich la fèt ak plizyè ankadreman an bwa ki kapab detache youn de lòt. Se la menm myèl yo bati selil egzagonal, ki vle di yon selil ki gen 6 kote ladan l. Lè yo sèvi ak avèk pwòp si ke yo ka sekrete. Yon alveyolè ka gen siwo myèl ki sekrete pa myèl ki soti nan nekta a, nan flè yo, oswa nan ze ke rèn nan kale yo. Andedan rich la, sitou nan epòk mwa me ak mwa jen, rich la ka bay jiska 80 000 travayè. Tout se pitit ke rèn nan kale. Yo tèlman pwodui siwo, chak ane, yo ka pwodui plis ke 40 kilogram siwo myèl. M pa bezwen di w, yon kantite siwo myèl konsa ka pèmèt ou fè yon bon ti kòb si w nan domèn biznis vann siwo myèl. Andedan menm rich sa a, gen 3 kategori espès k ap viv ladan l. De premye kategori espès yo kapab fegonde. Sa vle di, yo gen kapasite pou yo repwodui, yo gen kapasite pou yo repwodui. Se rèn nan ak fo boudon yo. Twazyèm espès la pa ka repwodui. Yo rele yo travayè. Se rèn nan menm ki antèt koloni sa a. Se li menm ki ka fegonde plis. Koze pondi an repoze sou do l. Se li k machin repwodiksyon an. Ou pa ta renmen m pale w de rèn nan? Ban m pale w de rèn nan. Rèn nan, li soti nan yon ze fètilize. Se alèd de je l la li nouri sèlman, alèd de je l la. Aprè l fin kouve ze, li touye tout lòt abèy ki vle kanpe anfas ak sereng li gen nan bouch li an. Rèn nan pa janm soti nan rich la, e jou li ta rive soti an, sa ap fèt yon sèl fwa sèlman pandan ke l vivan. Se lè sa l ap tou pwofite fè vòl nipsyal la. Se nan menm moman sa fo boudon yo rantre nan relasyon avèk li pou l ka rive ponn ze yo. Vòl nipsyal sa an jeneral fèt ant twazyèm a setyèm jou aprè ke li fin pran nesans. Li gen yon sèl wòl ke li jwe, se ponn ze san rete, lajounen kou lannwit, sitou nan epòk lè li fè cho. Lè li ponn on ze chak 30 segond nan mwa me, yon jèn manman ponn jiska 3000 ze chak jou. Li ka sispann fin ponn ze nan premye jou sezon otòn, sa a vle di nan zòn mwa janvye yo. Rèn nan esansyèl anpil pou kenbe lòd ak aktivite nan yon koloni. Lè li mouri, se tout kòd fanmi abèy la ki vin òfelen. Epi, si aksidan sa a pa repare byen rapid, byen vit, natirèlman, si abèy yo pa kouri vit bay nesans ak yon nouvo rèn, osnon si apikiltè a pa kouri ranplase rèn nan pa yon lòt, tout travay la ap sispann, l ap kanpe la, kidonk p ap gen posiblite pou siwo myèl la fèt. Tout abèy yo ap sove kite rich la. Yo tout nèt ap disparèt ale nan yon lòt espas. Rèn nan distenge de lòt myèl yo. Sa vle di, li mezire 2 santimèt nan longè, zèl li yo pi kout ak epi Ti zegwi oubyen ti tib ki nan bouch li a gen yon fòm an koub. Fò ta di se yon sereng kwochi. Li viv bon ti tan. Li kapab viv ant 4 a 5 lane. Pa bliye m te di nou kisa ke fo boudon yo menm se mal yo. Yo la pou repwodui, pou akouple avèk rèn nan yon fason pou yo kapab genyen plis myèl nan koloni a. E kòm predatè, myèl yo genyen papiyon, malfini ak yon lòt rele tèy ki toujou prè pou atake yo, rantre nan rich la pou yo manje epi bwè siwo myèl yo. Ok e myèl yo gon sèl fason yo atake se pike advèsè avèk seng ke yo gen nan bouch yo a. Venen myèl la bon anpil pou trete doulè rimatis nan kò moun epi yo itilize kòm yon fòtifyan pou pwoblèm kè. Si ou te renmen videyo sa menm jan ak demwazèl la jan kè l kontan an jan l ap souri a pa bliye pou w pataje videyo a pou abòne ak kanal la e answit tou pou rete konekte ansanm avèk nou. Subscribe, share, like. Jeff Berry, The Visionary. Bye bye et à la prochaine!